Men youn nan pi gwo danje lèzòm fabrike, ki tounen yon gwo menas pou tout vivan sou planèt la. Avan m antre pi fon nan videyo a, kite m pwofite voye yon gwo kout chapo pou nou tout ki montre m apresyasyon ak lanmou nou nan sijè m trete nan videyo m yo, swa ki renmen, pataje oubyen ki kòmante. Sa fè m plezi anpil anpil. Ann antre nan videyo a. Selon yon atik ki soti nan jounal Novetic, 9 janvye 2019, gen anviwon 1,5 milyon bèt ki mouri chak ane. Se pa vyeyisman ki touye yo, se pa moun ki kenbe yo pou touye, men se pito bèt sa yo, yo enjere oubyen yo anprizone anba dechè plastik. Kisa ki plastik la? Plastik se yon seri matyè ou ka mete yo nan kondisyon pou ba yo yon fòm e k ap toujou kenbe fòm sa a nan kondisyon ak tanperati nòmal. Nan videyo sa a, kategori ki enterese nou se plastik ki fòme apati polimerizasyon yon seri eleman chimik tankou etilèn, pwopilèn, sirèn pou n site sa yo sèlman. Fò n raple w, nan epòk avan yo, lèzòm te konn itilize pwodui natirèl tankou bwa pou fabrike yon pakèt bagay tankou veso, ganmèl, chèz, tab avèk yon pakèt lòt pwodui yo konn itilize. Men, pwodui sa yo te toujou chè epi ra. Nan ane 1907, Leo Baekeland, yon chimis bèlj ki natiralize ameriken, te kreye yon pwodui ki rele bakelit. Bakelit se premye plastik endistriyèl yo itilize pou fè yon pakèt pwodui, tankou pwanye pòt, pwanye kaswòl, priz kouran pou n site sa yo sèlman. Epi, nan yon ti tan tou kout, pwodui plastik te anvayi lemond. Men, parapò ak danje li poze, pwodui plastik pa t janm fèt nan objektif pou yo jete l apre itilizasyon. Men, se te pito pou fè resiklaj apre yo fin itilize yo. Apre pwodui sa yo fin itilize, yo dwe retounen nan endistri pou yo pase yon lòt transfòmasyon pou yo fè lòt pwodui. Fòk nou di w, nan espas 20 ane, kantite fatra k ap pwodui nan mond lan pase de 180 a 350 milyon tonn chak ane. E nan kantite sa, gen sèlman 9 pousan ki resikle, sa vle di 9 pousan ki retounen nan endistri ankò. E gen anviwon 22 pousan nan dechè sa yo ki gaye nan lanati, sa vle di ki dispèse nan twou egou, nan ravin, nan kanal ak nan lanmè. Sa lakoz anpil moun pou yo debarase yo de fatra ki lakay yo, yo oblije boule yo oubyen jete yo nan ravin, nan lanmè, nan rivyè oubyen jete yo nenpòt kote san gade ki konsekans sa genyen sou sante yo. Èske ou te konnen gen anpil moun nan sosyete a, chak jou pou yo limen dife pou yo kuit manje, se yon sachè plastik yo oblije pran pou yo limen dife sa? Dechè plastik pa fèt pou jete pami lòt dechè, ni pou boule, ni pou jete nan ravin oubyen nenpòt kote. Tout plastik ki fin itilize merite resiklaj. Paske, jounen jodi a, dlo n ap bwè, lè n ap respire, manje n ap manje yo, tout fin ranpli avèk patikil plastik yo rele mikwoplastik, ki se rezilta dechè plastik ki degrade oswa ki boule. E pami tout pwoblèm ki lye ansanm avèk dechè plastik, nou ka site kèk, tankou maladi kansè, maladi kadyovaskilè, enflamasyon entesten, dyabèt, AVC pou n site sa yo sèlman. Fòk nou di w, pwoblèm dechè plastik yo tèlman anpil, nou pa ka pale tout nan yon sèl videyo. Men, mwen pwomèt nou, n ap gen plizyè videyo oswa live k ap trete yon seri de sijè konsa. Pa bliye, siveye sa k ap antre nan bouch nou. Medam k ap manje tèt plim yo, mesye k ap manje bouchon galon yo. Atansyon!